Ou t ap chache yon meyè metòd lè yon moun ekri w sou WhatsApp pou li mesaj la, pou moun nan pa wè si w li l. Ebyen jodi a nou pote yon meyè aplikasyon pou ou ki pral ede w fè sa. Pa bliye touswit aprè poz la n ap tounen pou n ka pataje egzakteman sa nou pote pou ou. Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè wap gade videyo sa. Pa bliye non pa m se Kenlove Polynice. Si w pa vle di Kenlove ou ka ekri m PK, non chanèl mwen an se Love Polynice. Nap mande si w poko abòne avèk chanèl la pou fè sa, pataje videyo nou epi kite yon like pou nou. Si w deja fè konesans avèk tout videyo nou yo, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou ka rann chanèl sa a pwogrese. Epi pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou tout. Egzakteman, nou prale sou Play Store pou n ka ede w download aplikasyon sa ki pral ede w lè yon moun ekri w sou WhatsApp, w ap li mesaj lan, moun nan p ap wè si ou li mesaj lan. Egzakteman, nou prale sou Play Store. N ap klike nan barre de recherche lan, Unseen. Si n gade anlè a, n ap wè l gentan make Unseen, lisez sans être vu. Nou klike sou li. Donk, kòm mwen te gentan download li, li pa pran anpil espas, li pa pran anpil tan pou l download tou. Sa m ap fè, m ap klike sou ouvrir. Donk, n ap klike sou suivant. Egzakteman, aplikasyon ap lanse. N ap pran yon ti tan pou n ka kite l lanse. Swiv nou avèk anpil atansyon. Pa bliye pandan w ap swiv videyo sa, si w ta wè yon ti reklam monte, kite l pase pou ka swiv rès videyo ansanm avèk nou. Donk, n ap klike sou suivant ki nan pati anba. La, yo ba nou tout aplikasyon ki ka anndan aplikasyon sa ankò. Nou gen Messenger, WhatsApp, Viber, Instagram, tant d'autres. Etan done se WhatsApp la mwen bezwen sèlman, m ap jis retire sa yo, retire sa, mwen kite WhatsApp la sèlman. Vwala. Epi m klike sou suivant. Kounye a la m ap klike nan pati anba sa ki make accorder l'autorisation. Pou m ka bay aplikasyon an otorizasyon avèk WhatsApp mwen, m ap klike sou ti pwen sa. Mwen di ok. Kounye a la, sa m ap fè, m ap fè yon ti tounen dèyè. Gen lòt trik pou m aktive toujou. Donk, m eseye tounen dèyè, mwen prale egzakteman sou aplikasyon an. Paske gen lòt trik mwen sipoze aktive pou m ka bay aplikasyon an tout otorizasyon qu'il faut. Donk, lè m rive la, bon m tounen m ka montre nou pi byen, w ap klike nan ti siy sa ki bò ti panye siprime a, ki se paramèt lan. M klike sou li. Lè m fini, m ap gade nan pati sa la, n ap wè yon flèch ki fè nou siy, ki make ouvrir les paramètres, mwen klike li. La a, yo ban m yon lòt paj. Li make autoriser la superposition. Donk, mwen klike sou ti bar sa, egzakteman, aplikasyon an gentan an akò avèk WhatsApp mwen. Mwen pral eseye voye yon mesaj sou WhatsApp mwen egzakteman. M ap tounen dèyè, nou pral wè kijan l ap vini. Si n ka remake la, mwen gen 2 WhatsApp sou telefòn mwen. Mwen enstale yon lòt WhatsApp pou n ka montre nou trik lan. Sa se WhatsApp GB a, lòt la se WhatsApp Messenger. Mwen prale egzakteman sou nimewo lòt WhatsApp ke mwen genyen an. Si m ta di salut, m voye l ale. Egzakteman mesaj la ale. Si n ap gade la, aplikasyon an gentan montre m ke mwen resevwa yon mesaj sou WhatsApp Messenger. Pa bliye yon moun ki itilize WhatsApp GB yo WhatsApp, li pap ka fonksyone avèk li. Se WhatsApp Messenger a egzakteman k ap fonksyone nòmal sou li. Mwen klike sou ti boul vè sa nou wè a ki gen ti chapo a. Epi egzakteman mwen li mesaj lan, li pap parèt kòmsi si m li l deja. Sa se yon ti piblisite ki monte. Si n gade anba la, n ap wè kote ke mwen ekri moun nan, mwen di salut. Donk, si m ta fè yon ti bak, mwen pral montre w sou telefòn ke mwen ekri l lan. Vwala, mwen li mesaj la, si n ap gade la, n ap wè li pa afiche an ble. Sètadi, mwen resevwa mesaj lan, men li pa afiche an ble. Si m ap tounen sou lòt WhatsApp la ansanm avèk nou, n ap gade la, WhatsApp nou wè ki an vè la, se li menm. Men, ou gen dwa antre anndan WhatsApp la ou navige nòmalman avèk lòt kontak ke w genyen. Men kontak sa a, piga ou antre ladan li pou moun nan pa wè si w li l. Sa w gen pou fè lè moun nan ekri w, w ap jis klike, paske depi ou fin fè tout sa m montre w yo, lè yon moun voye yon mesaj ba ou egzakteman, w ap wè se sa l ap tou montre sou fòm Messenger, tankou lè yon moun voye yon mesaj ba ou sou Messenger, se konsa l ap monte pou w kapab li li egzakteman, moun nan p ap wè si ke ou li mesaj la. Donk, se tout ti enfòmasyon sa n te pote pou ou jodi a. Pa bliye, pataje mesaj lan, abòne, epi kite yon ti jèm avèk kòmantè pou nou. Ankouraje yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la pou ka ede nou avanse. Epi pa bliye, klike sou ti klòch de notifikasyon an pou lè nou lage yon videyo pou se premyè moun k ap gen aksè pou yo kapab li videyo sa. Pa bliye ke nou renmen w anpil, ankouraje nou jan ke nou di w lan, e Jezi renmen w, ale tchaw a la pwochèn.